Music Hall Trip. Salye Ayiti, n ap salye Jakmèl, spesyalman n ap salye moun ki nan komite kanaval yo, nou di yo byenveni avèk Musical Trip jodi an la, spesyalman tout moun Jakmèl. Nou pral swiv yon entèvyou ansanm avèk Gates paske nou konnen atis yo merite pou nou ba yo valè, yo merite pou nou montre yo kisa yo prezante pou nou, nou menm Jakmelyen. Kounye a, m ta renmen ou pale nou de karyè ou nan Atmen. Kòman ou fè entegre Atmen e depi konbyen tan ou nan Atmen pou n ka antre nan eksperyans ou avèk kanaval la. Monchè man, m pa yon moun ki renmen, kijan m ka di bagay sa? M pa yon moun ki gen rapò a chif ditou non, depi l gen rapò, depi se lajan ok, men apre sa, m pa sonje ki peryòd, menm menm ka, menm ka sonje. Konbyen mennaj ou pase ou p ap sonje tou? Woo, Seyè, w ap bay dezòd. Non, ou pa bon a chif. M ka di, m sonje aprè pataje nan menm ane a. Ok. Menm ane a aprè pataje. Donk, nan ane pataje fèt la, se nan ane sa a m entegre Atmen. Men, m te ka entegre Atmen plizyè fwa deja, estaf la te gentan fè m avans lan. Men, mwen menm m te santi m potko prè. M te santi m potko prè pou m te entegre gwoup la paske yon bagay ke w pa t konnen, se ke Atmen se te toujou, kijan m ka di a? Kijan m ka di sa? Atmen se te inivèsite a, man. Pou nou tout. Kòmsi, Atmen se te pwen, se te nan nivo nou tout nan pwomosyon pa m nan, nan jenerasyon pa m nan, nou te vle. Sa vle di la, nou te toujou vle, kòmsi, fò n ta menm jan a pi gran yo. Donk, premyè fwa opòtinite a prezante devan m, m te santi m potko prè. M pa janm bliye sa, m te di manadjè Poupy, monchè man, m p ap ba w manti man la, m poko prè pou m entegre gwoup la. Pandan ke yo menm yo te gentan wè m, yo te gentan wè m, yo te gentan wè m mi. Epi yon dezyèm fwa ankò, m te santi m potko prè toujou, m te di Mana, kèt man, kite m reflechi paske m poko wè mwen. Paske Atmen se presyon, Atmen se anpil sakrifis. Kòmsi men, e tankou m santi m pral pran mizik twò oserye. M te toujou pran mizik oserye, men kòmsi e tankou m wè, li vin yon lòt tounan. Epi twazyèm fwa, se te aprè pataje, m raple m di wi, se paske nou te gen anpil bagay nou viv pou peryòd sa yo. Nou te menm manke mouri, nou t ap sot jwe Okap. Epi m di, m santi se bon moman an. M santi m prè, m santi kòmsi alinyeman fèt. Epi m di, yeah, alright, let's go. Nou te fè yon reyinyon, tout moun nèt. Epi m entegre gwoup la ofisyèlman. Paske m te toujou nan gwoup lan. Tout kote nèg yo ye, m te toujou la. Tout sa k ap fèt, m te toujou ladan l. Men se te ofisyezman. E la se te ti jèn yo, wè sa m di w la, ti jèn yo ki renmen pi gran yo, k ap swiv pi gran yo, tout kote pi gran yo pase, wè sa m di w la. Men la kounye a la, lè m rete mwen, m vin fè pati de pi gran yo kounye a. Epi, youn nan grenn bagay m di tèt mwen, menn, poukisa nan tout, nou te anpil nan pwomosyon an, menn. Nou te anpil nan pepinyè a, nou te anpil anpil. Poukisa se mwen? Poukisa se mwen? E l pa yon bagay ki fèt souvan non, menn. Pou yon gwoup rap entegre lòt moun ladan l. E pa yon bagay ki fèt souvan, menn. Kòmsi, m te di, ok. Èske w te kriye jou an? M pa t vrèman kriye, men m te, m pa t vrèman kriye. Kòmsi lè w konnen ofisyèlman ou nan gwoup lan, èske, kòman santiman an te ye? Jiska no jou, m toujou gen menm santiman, m santi m fyè amò. M santi m fyè amò. M toujou di l tout kote m pase. Entegre Atmen se youn nan pi gwo fyète m. Imajine w, 2 pi gwo gwoup nan vil lan, epi tou ou gen youn ladan yo, bon menm lè Atmen te toujou pozisyon m, men kòmsi lè w wè yo deside di w, yo, vini la, ou gen plas ou la. Kòmsi se di yo di w, ou fò. Se di yo di w ou enpòtan, pandan ke ou menm ou pa t wè tèt ou konsa. Donk sa te vin poze tèt mwen yon dal kesyon. M te vin met tèt mwen an kesyon la kounye a la pou m di, èske m pa wè tèt mwen twò piti? Èske m pa oblije wè tèt mwen pi gwo? Èske ou satisfè de Atmen kòm gwoup ke w entegre ladann depi lè w entegre an jiska kounya, èske w satisfè de efò gwoup lan e travay gwoup lan? Bien sûr, bien sûr. Ou satisfè? Bien sûr, bien sûr que oui. Kisa k fè m pral di w sa, se ke nou akonpli anpil bagay. Nou gen dwa pa akonpli yon kantite enòm pandan ke m ap fran avè w, nou te gen posiblite pou n te akonpli yon kantite enòm. Ok. Sa, mwen onèt avè w. Men tou gen bagay ki fèt ki pa depann de ni mwen ni ankenn mizisyen. Donk, m mèt di, an kèlke sòt, nou enpwisan pou n te reyaji fas a de bagay. Ok, èske se yon mank de management? Èske se Poupi ki te vin pa la? Oubyen kisa ki, si atis yo ap travay, èske se. Monchè, monchè, nan nivo m renmen Atmen nan, Poupi renmen l 5 a 10 fwa plis. Alèz. M ap ba w manti, mwen gen zanmi danfans mwen m pa pale avè yo pou Atmen wi. Pandan ke Poupi renmen l 10 fwa plis. Toma renmen l 10 fwa plis. M panse, si gen bagay ki pa fèt, m p ap lage chay sou pyès moun, man. Nou chak ap ranmase tò nou. Nou chak ap ranmase rezon nou tou. Epi nou kontinye avanse, man. Gen dwa se konsa l te gen pou l te fèt. M pa konn sa, m pa konn si w wè sa m di w lan, man. Ki efè sa te gen sou ou? Paske si toutfwa ou di depi piti w ap swiv Atmen. E te toujou, e te toujou, e te toujou idòl yo, e te toujou alèz, egzanp yo. Klè. E nou tout konnen Atmen te gen Djemèl kòm yon, kòman m ka di sa, yon lidè, yon chèf de fil, yon headliner nan gwoup lan. E figi, m ka di figi anblèm gwoup lan. E ki efè sa te gen sou ou ane pase avèk sa k te pase ant gwoup lan avèk Djemèl ki te arive kite gwoup lan pou l al fè karyè solo li? M ta renmen pwen vi w sou sa antanke zanmi ke w te gen, amitye w te gen avèk Djemèl lan, e antanke atis ki entegre yon gwoup ke ou panse w ta pral fè rès chemen an avèk Djemèl. Ok. Pou m onèt avè w, e m toujou bat pou lè sijè sa vin devan m pou m libere kè m le plus que possible. Mwen menm pèsonèlman, san m pa pale nan vwa youn nan nèg yo, m ap pale nan vwa pa m, bagay sa brize m frè. Li brize m konplètman, poutèt kisa paske n ap pale de, n ap pale de, n ap pale de eksperyans, n ap pale de istwa, n ap pale de souvni, n ap pale de bon moman yo, N ap pale de move moman yo, n ap pale de tribilasyon yo, n ap pale de chak fwa zòtèy mwen kase pou m di, yo frè, you know what, men sa m sot viv la. N ap pale de chak fwa yon bagay rive nou, pou nou chita, pou n ap rakonte l. N ap pale de dènye lè nou anvan n al dòmi. N ap pale de semèn nou pase, n p ap dòmi paske nou toulède gon sèl preyokipasyon, a se preyokipasyon pa m, se pa w, preyokipasyon pa w se pa m. Donk, yeah, sa brize m, kòmsi. E tankou e tankou s on pati nan istwa m yo efase. E sa k fè pi mal lan, se ke mwen konnen m p ap ka rejwenn li ankò. Se sa k plis, m ka di ki plis deranje m. W ap ka rejwenn sa pandan Djemèl solo, Gates Atmen, oubyen w ap ka jwenn li ditou paske li e de atis nou ye, li ka Li ka posib pou gon featuring Jamel e Gates. Ou pa al wè l, ou pa konprann li nan fason m di l lan. Nan fason m vle fè w konprann li an, se ke gen bagay ki te viv, ki pa ka reviv ankò. Ok. Donk, otomatikman, li te viv, li pase. E pa bliye, se istwa nou ki fòje fiti nou, se pase nou ki fòje fiti nou, se avni nou kòmanse nan sa n ap fè jounen jodi a, e sa n te fè yè, ou wè sa m di w lan. Donk, lè w imajine w ou gen yon dal bagay ou viv, epi d'un coup, pou bagay sa yo vin obsolète, e tankou yo vin pa reprezantan anyen ankò, kòmsi li vin fristran, li vin deranjan. Men, kòm se moun nou ye, nou oblije ranmase ti pakèt nou, nou kontinye fè wout lan malgre se pa konsa n ta vle fè wout lan, men fòk nou kontinye viv, fòk nou kontinye respire. So, ki efè pozitif e negatif ke sa te gen sou gwoup lan an swa? Pa sou ou pèsonèlman, men sou gwoup lan. Lè w gen yon Atmen ki gen prè de 10 a 13 an l ap fonksyone yon sèl fason, epi d'un coup pou, dizon, woutin sa brize, li vin yon pwoblèm pou atis yo pou yo aksepte sa. Tankou m pa janm bliye sa, m pral pran yon egzanp. M sonje kanaval 2023, premye kanaval n ap fè, premye kanaval n ap fè San Jemèl, epi chak segonn yon bagay parèt, entèl, yo, se te Jemèl yo li t ap fè sa, yo, se te Jemèl yo sa t ap fè, yo, kòmsi, e tankou, e tankou l pa la, men li la. M pa konn si w, m pa konn si w konn gen feeling nan. Kòmsi e tankou, yo, si Jemèl te la, li t ap fè l konsa. M pa konn si w wè sa m di la non, men. Se abitid ki te kreye pandan tout ane sa yo, nan 1 an, li pa ka. Li p ap janm ka rete l brize konsa, men kòmsi, yeah, fòk ou aksepte l. Fòk ou viv avè l, malerezman. Men, kisa ki gen de pozitif? M pa vrèman wè sa ki gen de pozitif lan. Sa ki gen de pozitif lan, se kisa l ye? Li pa, li se, li se yon lwa natirèl, kòmsi se evolisyon, fòk ou kontinye viv, fòk ou kontinye evolye, no matter what. Paske lavi pa kanpe. Sou kanaval ane pase an, ki se premye eksperyans nou san Jemèl, e kiyès Nou konnen Fred Sèvo Monte se yon nèg ki toujou ap prepare anpil kanaval, ki toujou ap prepare epi l rele nou. Èske se ou menm avèk Fred Sèvo Monte ki te met tèt nou ansanm? Oubyen èske se ou menm? Kiyès ki te motè kanaval 2023 a pou E te nou tout. E te nou tout. E te li toujou nou tout. M reponn kesyon sa plizyè fwa pou ou. Atmen, fason Atmen fonksyone, fason Atmen travay, ou p ap di gon motè. Paske mwen menm, menm an swa men kijan m fè mizik, m enspire de tout et de rien. Pandan m chita la, ti van sa ap pase la, m wè fèy sa ap balote konsa, so, la m ka deside pran li, epi tou m pèsonalize li, m fè yon bagay. Depi w annik pran yon figure de style ou pran l, ou maske l, ou makiye l, ou fè mizik avè l, se konsa l ye. Donk, lè n ap fè mizik, se konsa n fè mizik. M raple m te gen yon entèvyou m t ale m te di sa, paske peryòd 2023 se konsa l te ye. 2023, nou tout nèt te deside di bon mesye, e konsa l ye, li p ap chanje, so n ap toujou kontinye fè kanaval la konsa. E se sa k fè kanaval 2023 te gen tout ekla sa w wè l gen an, se paske nou pa al chache fè anyen ki pa nou menm. Nou pa al eseye konble ankenn twou vid. Nou pa al eseye moutre yon moun ke gon moun ki pa la e ke n ap fè yon bagay pou ranplase moun sa. Nou tou senpleman di w, yo, ou wè tout bagay, ou konprann tout bagay, nou toutouni devan w, so ou wè nou. Men kijan n ye. Kounye a la ou menm, w a deside di sa pou w di an, men nou onèt avè w. Paske nou te toutouni devan tout moun nèt. Ane sa ankò, an 2024, nou vin gen, bon, m ta renmen ofisyèlman, si w te ka bay Musical Trip scoop lan, malgre Musical Trip te lage yon mesaj deja, kote li di ap gen yon nouvo nimewo 10. e se yon ti slogan ke Fred Saint-Vaumont te renmen itilize. Ane pase nou tout te wè ke se Mary John ki t ap fè animasyon, ki t ap, ki t ap, ki t ap, ki te vwa prensipal la, ou ka di, sou cha, sou pakou an. E ane sa a, nou konnen ke Mary John pa Ayiti. Èske Mary John sou kanaval lan oubyen èske l pa sou kanaval lan? Sa sèlman pou reponn. Èske l sou kanaval lan oubyen l pa sou kanaval lan? Tann lè l sòti. Han? Tann lè l sòti. Non, men, kilè n antre nan studio? Kanaval la pa lontan sòti. Kanaval la pa lontan sòti. Èske Mary John se voye l ap voye vwa l oubyen vwa l gentan te la deja? Tann lè l sòti. Tann lè l sòti. Sa vle di jiska prezan nou pa konnen si Mary John ap sou kanaval 2024 ak Menn Rap la. So, ou vle m al chèche avoka m? Ok. So, nou konnen Mary John pa nan peyi a, e kòman pakou an ap ye kounye a? Paske nou konnen li p ap sou pakou an avèk djaz lan. Kòman pakou an ap ye? Kiyès k ap pran an tèt? Sa. M kwè sa pral premye eksperyans ou sou cha antanke mèt lòbèy, m ka di, paske. Ou twonpe w, se pou sa. Non, m pa twonpe m. Ou twonpe w. Mwen te toujou fè chwa rete anndan cha a, paske m renmen anbyans anndan cha a. Nenpòt moun ki nan antouraj. Akoz de medam yo oubyen akoz de anbyans? Akoz de anbyans ki gen anndan cha a. Ok. Sa vle di ou renmen, ou pa renmen ret devan, ok. Devan, pou mwen m wè l two danjere. Se te toujou sa. Men, m te toujou gen mikwo lib nan men m. Wi. Lè pati pa m, tout moun te toujou tande m. Alèz. Lè m ap fè sa m gen pou m fè a, tout moun te toujou konnen sa m ap fè a. Men kijan l te toujou ye. Sa, m vin retounen nan yon repons, nan yon kesyon ou te poze m avan. Se paske nou manke mizikalman, nou pa gen kilti mizikal ki fè la kounye a la n ap chèche yon nimewo 10 oubyen n ap di. Se maestro lan ki di sa. Maestro m nan pa di m sa. A e ou l di sa. E tankou jan w di an, ane pase, Mary John te nimewo 10. Men èske w konnen ane pase, Mary John pa fè anyen de plis oubyen de mwens ke sa l te toujou konn fè? Non, li fè plis. Non. Paske Jemel te konn fè tou, so si Jemel pa la, Mary John. Enben, se sa m t ap di w la. A vle di, se pa gen yon plas vid. Ok, men ane sa, gen yon plas vid. Si Atmen te gen 5 atis, kounye a l gen 4. Gen yon plas ki pa la, gen yon moun ki pa la. Kounye a ane sa, Mary John pa la. Kounye a vin gen 3, si m pa twonpe m. Mary John pa kite, men li p ap sou pakou an avèk nou. Kòman ou pral jere, kòman nou menm antanke gwoup pral jere sa? E jiska prezan ou poko di nou si l sou kanaval lan. A kounye a la, la fò m al dèyè avoka m. M ap fè Mèt Belas konnen ke m ap bezwen w la nan emisyon an la paske m p ap reponn, m p ap reponn anyen ankò san misye. Non, ok. So, kòman nou 3, kòman nou 3 pral jere pakou an ane sa? Ki antant nou, ki sa nou atann de kanaval lan? Èske n ap sòti tou? M kwè sa plis sou manadjè a. Sa se, ou byen reponn mwen. N ap pale. M p ap kite w pèdi tan. Wi. Donk, n ap toujou òganize nou jan n te toujou òganize nou. Sondaj sòlda nou ye. Nou viv pi gwo bourara ke sa. Donk, m panse, depi tout nèg dispoze, Bwa Kale. Ba nou yon ti scoop sou kanaval 2024 Atmen nan. Kiyès ki ekri l? E kilè, ki tit li? Kiyès ki ekri l? Ki tit li? E nou wè nou te lage yon anons, m kwè KP. Ba nou scoop lan, ki tit kanaval 2024 ap gen? Si pou m ba w yon scoop la kounya la, fò w ta ban m yon ti kòb. Li pa ka gratis. Ou pa gen kòb Etiel, ou pa bezwen voye moun nan pòch ou. 100 goud, oh! Kisa m ka ba w? Ti kòb ou di, ou pa di gwo kòb. Kisa m ka lage anba bouch ou la? Paske m wè w bezwen yon bagay kanmenm. Nenpòt jan l ye a, fò m ba w yon bagay kanmenm. Kanaval nou fini. Kanaval nou ta sipoze lage nan jou yo la. E kanaval la enòmeman bèl, kanaval la bèl, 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 bèl amò. Kiyès ki ekri kanaval la? Kanaval nou Ekriti kanaval nou gon sèl pwosesis, se nou tout nèt ki mete tèt nou ansanm epi tou, bwa kale. Men èske Mary John te nan mete tèt ansanm nan tou? Men ret gade w ap wè. Ok. E se toujou Fred se pou monte ki. Ki kout beat la? Ki, wè. Kiyès ankò ou ta vle kout beat sa? Non, nou gen Vladimix ki se yon enjenyè, yon pwofesè. Wi, Vlad ladann tou. Ki travay sou li tou. Bien sûr. So, ok. Gates, ki mesaj ou ka voye pou otorite biwo kanaval lan nan Jakmèl, pou moun Jakmèl? Ki mesaj ou ka voye pou sitou biwo kanaval lan pou kanaval 2024 sa? Sa m ta renmen di yo se ke kanaval se yon bagay ki atistik. Kanaval se atis ki fè l, sòti depi nan mas rive nan bann sonò. Pandan ke, pa janm yon fwa m wè biwo kanaval sa a, oubyen ke l te biwo kilti ap onore yon atis nan vil lan. E tankou atis pa egziste. E tankou mizisyen pa egziste, e tankou chantè pa egziste, e tankou pent yo, e moun k ap fè mas yo, kòmsi lasèt kòd yo, e tankou yo pa egziste. Pa janm on fwa mwen wè enstans sa yo, antite sa yo, yo deside di, bon, oke, mesye, nou kontribiye anpil nan kanaval Jakmèl. Nou deside meri an, oubyen biwo kanaval la, oubyen direksyon depatmantal kilti deside ba nou sa kòm yon plak donè. Ou konn tou senpleman poutèt kisa? Paske se yon dal moun ki san kilti ki responsab bagay sa yo. Li klè, li klè do. Kòmsi kòman w ta fè konprann pou gon yon jenn gason tankou m ki gen tout potansyèl sa a, e ou konn sa m fè, ou konn valè moun mwen genyen, m ap frekante, ki ap rantre Jakmèl akoz de mwen, epi pa yon fwa kòmsi pou gen youn nan moun sa yo ki te fè yon bagay. Gon dènye similak ki fèt ki te, li pa deranje m non menn, men m di, wè lè w gen enkonpetan k ap jere w, se konsa l ye. Ann pran yon egzanp byen senp, Zafèm vin nan vil lan, yo bay Zafèm kle vil lan. Zafèm se atis yo ye. Men si w met nan tèt ou, atis sa yo, si yo te konn kijan vil sa a ap trete atis pa l, yo t ap pran kle sa nan men w? M pa konn si w wè sa m di w lan, man. Kòmsi, m ap imajine, m ap gade tout sa yo fè pou Zafèm, kòmsi fè yon dal pleyad, bagay, sesi, sela, patati patata. Yon dal san kilti nan yon sal. Yon dal san kilti nan yon sal ap fè simagri pou moun te ka wè yo. 2 atis ki chita, n ap onore yo. Nou pa janm pran tan nou yon fwa pou n onore jenn gason avèk jenn fanm lakay nou. Etiel, mwen menm m repete sa chak jou, vwa Daphné Belace bèse m. M raple m timoun m ap tande Freshop, m ap tande Daphné Belace k ap chante, e m toujou di l sa, mwen menm li reprezante Emeline Michel pou mwen. Pase tout pandan m te timoun, se li m te tande k ap pase mesaj, k ap di yon dal bagay ki te rive sou mwen. Men konbyen fwa ou wè vil Jakmèl deside di bon oke n ap onore Daphné Belace? Oubyen nenpòt ladan yo. Ke l te Fifon, Ti Jan, Jemèl, F. Derine, nenpòt. Konbyen fwa? Konbyen fwa? Fòk moun yo konprann ke de nos jours, jan nou te konsevwa mizik tankou distraksyon pandan yon peryòd, li pa sa la kounya la. Kounya la mizik se karyè l ye. Kounya la mizik se karyè l ye, frè. Mizik se karyè l ye. Mizik chanje lavi moun. Men kilè n ap prè pou n fè bagay sa yo? Ah ok, Zafèm vini, n bay Zafèm kle yon vil. Kòm se te an aparans li te ye, bon m pa gen danje, Zafèm fè l. Zafèm, Zafèm fè pou l, pou l resevwa l. Men, kijan n santi nou lè n ap fè sa? Nou pa santi nou wont, nou pa santi nou sal? Lè n ap fè yon bagay konsa pandan ke nou gen, nou gen dè milye d'atis talentueux ki fè anpil bagay, ki kontribiye anpil bagay, ke l te nan kanaval, ke l te nan mizik Jakmèl, nou pa janm eseye, nou pa janm fon, pa janm gon moun menm ki di, mesye, jodi a te m fè yon dine, m ap lage dine a sou non lakilti, m reyini tout atis ki gen nan vil lan, n chita n manje avè yo. Pou n di yo, yo enpòtan kontinye fè sa y ap fè a. Pa konn si w wè sa m di w lan non man. Kòmsi kounye a la w vle m ba w respè ou menm. Poukisa? M pa rekonèt ou. M pa rekonèt ou. Dayè avantaj ki genyen menm, m pi popilè pase w, m pi eklere pase w, peyi a konnen m, yo pa konnen w. Ou se yon moun yo plase yon kote. Kòmsi mwen menm m gen lavi. E m pral di yon bagay ou ka panse ki, m pral di yon bagay ki ka yon ti jan kontwevèsan, m gen lavi etènèl frè. Paske lè m mouri, m ap gen moun k ap kontinye tande zèv mwen yo, k ap kontinye tande sa k te enspire m yo. M gen moun m enspire. M gen moun jounen jodi an k ap look up, k ap gade m kòm yon imaj, k ap gade m tankou yon idòl, k ap gade m tankou yon egzanp. Men nou menm apre sa, apre ti djòb sa, w ap mouri. Pa gen moun k ap sonje egzistans ou. Pa gen moun k ap sonje w te pase la. Donk se sa k fè sa pa ban m pwoblèm paske m plis ke ou do. Men omwen pou ou pa fin santi w enkonpetan nèt, ou ta fè sa. Dayè ou wè, se pa se pa konnen yo pa konnen l. Si yo ka fè l pou zafè m, sa ke yo konnen l, sa ke yo konnen l, sa ke yo konnen l egziste. Donk poukisa nou pa fè l? Se paske n se yon dal enbesil. Èske yo enbesil? Yeah, yo enbesil, yo sòt tou. Gates, nou pral fè yon ti pale sou Gates, atis solo. Aprè kanaval, ki pwojè ke Gates genyen? E m panse aprè kanaval lan, depi nou la toujou, e n ap gen pou n chita pale plis sou pwojè sa yo. Men kòm se kanaval, nou plis fokis sou dosye kanaval lan. Men aprè kanaval, n ap pale plis. Men aprè kanaval, ki pwojè Gates atis solo a genyen pou tèt li? Kèt, ki jan m ka di bagay sa? M gon, ou konnen mwen menm m toujou gen, m toujou gen pwojè m ki toujou la. M gon EP m ta sipoze sòti aprè kanaval ankò ki tap, ki ap fè twazyèm EP m. Men li pa pou Flako, l ap yon lòt bagay, l ap yon lòt inivè, yon lòt bagay, yon bagay ki diferan. M te gen pwojè lage 2, men ou wè jan bagay yo ye la, nou poko ka vrèman di kisa n ap fè, se sa k te la deja tou la. Men sa k poko la, n ap gade kijan bagay yo ap ye pou n konnen kijan nou pral, kijan nou pral fasone l paske pa bliye fè mizik gen rapò avèk antouraj, gen rapò avèk anbyans, gen rapò avèk kote w ye. Donk, nan moman la, pa gen nou youn ki stab, pa gen nou youn ki ka fè yon pwojè a lon tèm, pa gen nou youn ki ka aksantye sou yon bagay. Paske nou pa konn, nou tout la pou yon dat. Se sa m di w lan. Men, pwojè ki te gentan la deja yo la deja, y ap sòti. M gen pou pi piti 3 videyo ki gentan fin choute. E m gen k ap sòti otomatikman, bon, otomatikman aprè kanaval ki gentan upload deja, ki gentan gen yon countdown ki lanse sou li, otomatikman kanaval fini, l ap tou pop up sou YouTube. Donk, moun k ap swiv mwen yo, m ta renmen nou moute sou YouTube, al abone avèk Gates, A, espas, G-A-T-E-S. N ap jwenn mwen, n ap jwenn tout mizik mwen yo. Si ou potko abòne avèk Gates tou, m pap di w pèdi anpil bagay, men al ratrape sa w potko genyen yo. Gates, byen rapid, kèk kesyon m ta renmen w reponn wi ou non. Ou la? Pa egzanp, èske w rele E Gates? M rele Alfred Alkens. Ou ta renmen m di wi ou non? Ok, wi ou non, èske w rele E Gates kòm non atis ou? Wi. Se konsa jwèt la. La? Gates, èske w marye? Non. Gates, èske w gen yon mennaj? Wi. Èske w gen pitit? Non. Èske w divòse deja? Si m pa t marye, m pa ka divòse? Non. Non, ou gen dwa, ou te gen dwa marye. Gates, M pa marye. Non. Gates, èske w fè mennaj ou fè abòsyon deja pou ou? Non. Èske w twonpe mennaj ou deja, Gates? Wi. Wi, se yon melanj ant non avèk wi, so, w ap wè sa w vle. Ok. Ok, avèk nou nou te gen E Gates. E Gates, si w gen yon mesaj w ap voye bay piblik Jakmèl lan pou kanaval, e otorite Jakmèl yo tou, sou sekirite tout bagay kanaval, n ap tande. M ap di piblik lan, n ap kenbe menm prensip lan depi avan m te fèt, se te toujou konsa l ye. Vyolans lan pa ladan l. Tout moun ap pran plezi yo nan respè youn pou lòt. M ka fanatik sa, m pa fanatik sa, men m pa oblije al nan kafouyaj avè l paske nou tout gen gou nou, nou tout gen sa n renmen, nou tout gen sa k fè nou vibre. Ou wè sa m di w lan? Donk, tolerans lan n bezwen l. Epi moderasyon tou, nou pa oblije bwè pou n pa ka gen kontwòl nou. Nou pa oblije konsome ankenn sibstans ilisit pou n detòryore. N ap fè sa nan lanmou, nan lapè. Olye w wè moun bò kote w la tankou enmi, wè l tankou frè w, wè l tankou sè w. Pa rale kouto pou pike li, pa rale baton pou ba l kout baton. Donk, vyolans la pa ladan l. Epi pou otorite yo yo menm, aprann, aprann rekonèt valè, aprann rekonèt valè, aprann rekonèt valè, aprann rekonèt moun k ap goumen pou nou. Paske jounen jodi a, si Jakmèl vivan sur le plan musical, se yon dal jenn gason a jenn fanm ki koz sa. Se pa ankenn granmoun, se pa ankenn moun ki te pase. Si Jakmèl e yon bagay m ap di, m sonje anpil moun te konn ap di, oh mizik Jakmèl, eskize m, oh mizik Jakmèl pa rive la, e ki an? E ti pòs Basen Kayiman. Basen Kayiman, pandan ke n ap gade tout eksplwa k ap fèt la jounen jodi a nan mizik jakmelyèn nan. Yon dal eksplwa k ap fèt, yon dal jenn gason a jenn fanm k ap fè eksplwa. Donk, aprann apresye sa. Aprann apresye sa k lakay nou. Sa se lakay mwen. Se gate se Atis Jakmèl, gate se pwopriyete prive m. Sa vle di la m sipoze bouste Gates tout kote, m sipoze ankouraje Gates nan tout sa l ap fè. Y konpri pou tout lòt atis. Donk, sa se mesaj pa m pou otorite yo. Pase m wè sa gen kèk tan n fè kòmsi vil lan pa gen atis ladan l, oubyen vil lan pa gen jèn ladan l k ap pwodui, k ap fè mizik. Lè n ap fè pwogram, nou tcheke yo. Men apre sa, lè pou n onore yo oubyen fè yo santi yo, y ap jwe yon wòl nan sa k ap fèt la, nou fè kòmsi n pa wè yo. Men, kounye a la, kisa n vle? Kisa n atann? Donk, wi, m vle nou voye je gade, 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 gade atizan yo, gade atis yo. Paske sa y ap fè a, si e pa yo, pa gen lòt moun k ap fè l. Ou menm la k chita avèk vès sa sou ou an, ou pap vin fè l paske ou pa ka fè l. Donk, ba yo enpòtans yo, ba yo valè yo, paske yo gen anpil enpòtans, yo gen anpil valè. Mèsi anpil. Mèsi Gates e mèsi a tout moun ki te branche Musical Trip sou tout platfòm nou yo. E n ap di nou ret branche e swiv rès epizòd ki genyen pou vini yo. Nou di mèsi avèk sponsò nou yo ki se Fondasyon Jacques Caroli. Nou di mèsi a Alta Multiservice pou moun ki bezwen jere dosye Biden yo, tcheke Alta Multiservice. Nou di mèsi a Tropical Bar Resto nan ri Zak, nan ri des Bons Enfants. E nou di mèsi a Dave et Jackie Jimage. Nou di mèsi a N ap di mèsi a Steny ki la tou byen bèl ki chita la k ap gade nou. Sa e fanatik mwen.